PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, tout fanmi Pam TV yo. Eben nou gen zen pou ou. Kote ke nou pote 2 aktyalite pou ou. E an premye tan nou pral pale de Blaze One ki anonse yon nouvo track la, se yon track ki vrèman bèl, selon analiz oubyen selon ti bout sa ke nou tande. E nou pral pale de Bob Kayou, bif ki gen ant Bob Kayou avèk 4 7 Dichet la. Ebyen nap di w, si w nouvo sou chanèl la, abòne chanèl la oubyen swiv ti videyo sa pou w ka wè kijan pou w abòne chanèl Pam TV. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki se abòne chanèl Pam TV, ki toujou la, ki toujou pataje, ki toujou kòmante anba videyo nou yo. E nap di w mèsi anpil pou ou menm ki pèmèt Pam TV ka a 25 600 abòne. Se yon gran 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 mèsi. E nap di w ti moman silans nou an se tan nou tap pran pou nou pwodui jèn, pou nou mete jèn deyò, gen anpil jèn atis ki ap fè rap e ki pa jwenn vizibilite a, se sa nou tap fè pandan moman sa yo ki fè ke nou vin avèk 2 ribrik ki se yonn ki se vin dekouvri nouvo atis avèk lòt la ki se vin dekouvri nouvo mizik. Donk se pou sa nou la, nou la non sèlman pou n enfòme w, pou n ba w enfòmasyon, epi pou n prezante w nouvo atis tou. Ou menm wa jije si yo gen talan oubyen si yo pa gen talan, men djòb pa nou an nou fè l, ki se prezante w nouvo atis yo. E nou ap di sa paske nou remake ke gen anpil moun ki ap di se pou lajan oubyen e kòb ki fè atis yo, non. Se nimewo a nou mete, atis la ekri nou, epi nou fè l patisipe nan entèvyou a oubyen nan ribrik la. Se pa yon kesyon de kòb, se gratis li fèt. Ebyen, n ap kite sa pou nou pale de aktyalite jodi a ki se Blaze One, e an menm tan nan final oubyen nan fen videyo a nou pral pale de 4 7, yon bif ki leve ant 4 7 avèk Bob Kayo. Donk, n ap kòmanse pa Blaze One pou n di ke Blaze One prezante yon nouvo mizik. Gen anpil moun ki pral kòmante la, ki pral di Blaze One genlè chanje bagay yo, poukisa Blaze One tonbe nan mizik love, tou sa. Ebyen, n ap fè moun sa yo, n ap fè yon rapèl pou moun sa yo, pou n di moun sa yo ke Blaze One te konn fè mizik sa yo deja. Si n ap raple nou yon mizik ki di Gad on fanm nan, se yon mizik love li ye, kote ke l t ap pale de yon fanm ki tout sa fanm nan fè pou li, tout sa fanm nan prè pou l fè pou li. Donk, ann kite w viv ti bout videyo sa, epi n ap tounen pou n ka fè ti analiz sou nouvo mizik ke Blaze One pral prezante nou, byento k pral deyò a la. Ann swiv li. Ou mèt pale, w pa panike m, menm si w te avè l anvan, ou mèt pale, w pa panike m. Ou mèt pale, w pa panike m, ou di se ou k te pèdi l, ou mèt pale, w pa panike m. Non, non, ou mèt pale, w pa panike m, tout zòn nan pase sou li, ou mèt pale, w pa panike m. Donk, jan nou sot ap gade l nan ti bout videyo a la, sa se yon nouvo mizik ke Blaze One li menm genyen oubyen l ap prepare oubyen ki gentan nan stidyo, ki pral soti nan yon semèn oubyen m pa konnen nan yon mwa kilè atis la pwojte soti l. E m ap redi nou ankò, mizik, jan de mizik sa yo se pa premye fwa Blaze One ap fè yo. Sa vle di se yon moun ki te konn fè sa yo deja. Petèt ke pwoblèm peyi a tèlman anpil, atis la pa t jwenn okazyon oubyen pa t konn gen tan pou l plede fè mizik sa yo, men se yon atis ki gen talan sa, fè mizik love. Lè n ap gade mizik Gad on fanm nan, it li te fè nan tout peyi a, sa se yon bagay tout moun te konn tande l, prèske tout moun te konn tande mizik Gad on fanm. Ebyen, e Blaze One ki te fè mizik sa, e atis la ankò pwojte yon lòt mizik, e lè n ap gade ti mizik zouk la, ti beat zouk la pa anba, se yon mizik m mèt di ki pral 100% love. E atis la pibliye l sou kont Instagram ni kote ke l di, e nou pral jwenn ti mizik love sa byento. Donk, pou mwen menm, m kapab di se yon bèl inisyativ oubyen se yon bèl ide pou atis la satisfè piblik li, paske piblik la pa sèlman bezwen mizik sosyal yo, men piblik la bezwen yon lòt tandans tou. M panse ke si Blaze One ki fè l, tan mye. E olye se mizik m gen machin, m gen tenis ki se manti tou sa atis la fè. Prefere se jan de mizik sa yo l fè. Pou l omwen menm nan mizik sa ankò ki ap yon mizik love, e gen kèk leson oubyen gen kèk trè sosyal, m panse ke atis la ka peze sou yo tou. Sitou lè n ap gade jan atis la pale nan mizik lan, se tankou se yon fi. E tout moun ap pale atis la mal avèk fi a, epi atis la di sa pa fè anyen, sa pa panike l, li still toujou a fi a, li still renmen fi a. Ebyen se de sa n te vin prezante w premye mizik sa ke Blaze One gen pwojè pou l soti. Donk kounye a la nou pral pale de aktyalite a, zen an ki se Bob Kayou anfas 4 7. N ap tounen touswit pou n ka ba w aktyalite sa pou n di w kijan bagay la ye, pou n ba w tout enfòmasyon, tout detay nèt pou w klè sou enfòmasyon sa. N ap tounen touswit. Donk nou retounen avèk detay sa. Si w potko abòne chanèl la, n ap di w fè sa kounya. Fè l. Klike sou ti bouton abòne an oubyen subscribe la. Epi w ap ka swiv nou avèk tout sa ke n ap lage. Ebyen, aktyalite a, jan nou di l la, e dezyèm pati a, nou te rezève l pou bif ki gen ant Bob Kayou avèk 4 7. 4 7, kiyès ki 4 7 la? Se yonn nan chantè G-Shit. Kiyès ki Bob Kayou a? E Bob Kayou se yon, bon, n ap gade l nan videyo a la, se yon jèn atis, yon jèn rapè, e se yonn nan rapè ki te gen chans sa, chante avèk G-Bobby sou yon mizik li. E se yonn nan rapè tou ki fè anpil efò, ki ta sipoze yonn nan pyonye yo, men lefèt ke ou konnen se yon karyè solo ke l jwe, e se yonn nan ansyen rapè tou nan Replik, misye te nan Replik. Men kòm se yon karyè solo l fè, epi li sanse pa gon staff, e sa k fè nou pa tande l anpil. Men aktyèlman la, gon gran bif ki leve ant 4 7 e Bob Kayou. Ban m ba w tande ki deklarasyon ke Bob Kayou fè, epi nou pral esplike w depi kilè bif sa kòmanse e kijan sa ye nan moman an la. Bon, nou ta swete ke se yon bif mizik li ye, li pa ale pi lwen, paske nou konnen Ayisyen. Ayisyen pa vrèman gen sans oubyen konprann sa sa vle di bif mizik. Pa w pi choke. Kiyès ki pa wè m pi ski ski? Kiyès ki pa wè m pi dope? Tout vi mwen monte m ap fè Chicago. Madanm mwen fè bri tankou ti bato. Ak pwòp tèt mwen m ap fè ti lago. Met cho pull up sou mwen san fè ti kado. Yo sou nèg mwen konsa. Tout moun konnen mwen. Yo, sa k gen la menm? Mesye, nou menm nou konnen bagay gwo vant n ap fè, mwen m ap fè gym, you know. Ay, fò m kase djòl nou avèk le tan pou m ka kouri. Bon m di nou bagay mesye, bon 4 7 ap di w lejand ki bò? Bon si w te gen istwa m nan rap men nou tap fou. Bon m voye achte CD an yè men. M panse l te gen bagay sou li wi men. Chè 4 7 reflechi bagay yo tande bagay yo pa bon tande frè. Reflechi yon lòt jan men. Donk jan nou sot ap gade l nan videyo a la, sa enpe bay chalè, chalè, plis chalè nan bif la ki fenk leve a la lè n ap gade deklarasyon ke Bob Kayou fè a epi sa l fè avèk CD 4 7 la. Nou panse touswit n ap jwenn yon repons avèk 4 7 ki pral pete kouri avèk Bob Kayou oubyen ki pral fè yon jès tou paske nou konnen ke mouvman an se sa l ye, ou atake m, m reponn ou, ou atake m. Donk pou m byen di nou, e bif la kòmanse an rezon de yon repons ke Big Fa oubyen yon dis ke Big Fa te fè sou yon trak ke l te soti l te dis Bob Kayou avèk anpil lòt atis, men lòt atis yo pa t reponn, se Bob Kayou ki te reponn. Bob, aka krèm savon, aka kawotis, aka jèm gason, aka bwa nan twou bounda sanwonte devan tout moun la, moustach k ap kontre byen serye devan tout moun la, kaka voye. Donk sa se yonn nan mizik ke Big Fa te dis Bob Kayo sou li. E lè n ap gade se yon bif ki kòmanse ant Big Fa, Biggy Style epi Bob Kayo. Men m pa konn kijan sa vin pase oubyen ki reyaksyon oubyen kisa Bob Kayo di sou mizik lan, 4 7 li menm pran studio e deside reponn Bob Kayo. M son lejand, nèg gwo jounen. M pull up sky, life, m limen on gwo jwen. Jou m te rive sou kayou a, m te gen grann sou mwen. Jou m te dòmi a entèl la, m te gen bann sou mwen. Damn, m son lejand. Donk se repons sa ke nou te jwenn nan men 4 7 ki deside reponn Bob Kayo pou l di l jou sa li menm li te gen manch li sou li. Donk èske sa se yon bagay bif oubyen se jis yon rim ke atis la fè? Donk si se konsa nou panse ke fòk atis yo repanse bagay yo. Panse bagay yo plis mizikal ke bif oubyen goumen oubyen tire sou lòt la. Donk nou pral Nou pral fè w jwenn repons Bob Kayou a avèk 2 nèg sa yo oubyen avèk 3 nèg sa yo. M mèt di se Bob Kayou anfas tou lè 3 nèg sa yo. Yo di m bigi sa la sanble kò poul bay mi fa pa nan lopital met fo bounda. Nou di ke nou pa vle pwoblèm. Pandan m wè nou tou lè de atake nan. Kòm se mwen n atake pou fè buzz. M wè nou tou lè de sòt e nou pa pridan. Koukoukoukou kakakaka nan jwèt 4 7 yo prale 6 branch. Ebyen mezanmi bif la pa rete la, bif la kontinye toujou e videyo ke nou bay wè avan se tou dènyèman la videyo a soti, mèt di yè swa, videyo a soti aprè ke Bob Kayou, jan l di nan videyo a, te bay achte CD a pou li, li pat gen kran pou l te desann anba al achte l, men l te bay achte CD a pou li e aprè l fin tande CD a, bon, jan nou gade l nan videyo a l voye CD a jete. Se kòmsi li pa t ap tande anyen oubyen kòmsi li pa wè rapè a oubyen trapè a fè anyen sou mixtape la ke l soti a, ki di l se yon lejand. Donk, nou swete ke jan n te di l avan, bif sa rete yon bif mizikal kote se pawòl k ap bay, san aksyon, san goumen, san tire, san anyen. Paske nou menm Ayisyen, nou sanse pa ka fè bif mizikal. Poukisa m di sa? Paske lè n ap gade Rockfam, lè n ap gade Barikad, opòtinite nèg sa yo te gen pou yo te fè kòb, pou yo te fè mizik la ale pi lwen, men non, yo te pito kenbe l kòm yon bif ki reyèl. E lè n ap gade jan Fantom ap pale, deklarasyon Fantom fè, nou wè ke atis la regrèt ke opòtinite sa yo l te pèdi nan bif ki otreman ke mizik. Donk se te aktyalite sa ke nou te pote pou ou. E nou ap ret tann, nou ap ret tann trè byento, nou panse ke n ap jwenn yon repons de 4 7. E si ta gen yon repons de 4 7, n ap panse kanmenm pou nou fè w viv nan yon videyo repons yo epi pou n ba w rès aktyalite yo. Donk jan nou toujou fè l la, n ap kite w avèk pi bèl kòmantè sou dènye videyo ke n te pibliye a. Tchaw!